nan dèyè. Oh. Bon, m ale, tande. Kote w prale? Fè la. Non, non, m p ap rete la. Èske m di w ale deja? M p ap rete la. Kote w prale? M p ap rete la. Kote w prale? Gad bèl ti bab li. Eh! Talè, ban m chache de wòch la, talè. Ki moun ou pa Ban m chache wòch. Men, mezanmi. Woy! Fout, ki moun ou pa bay kout wòch sa? Kote l? Fout, on kout wòch. Oh, ah, oh, yo, mesye Faustin, mesye! Ki tenten sa, men? Pito m pa vin la ankò paske si nou konsa mesye pa gen zanmi menn. Kòman sa? An te janm gen zanmi la? Wè pran mizè la. Sa gen lwen konsa menm. Li gen kèk fanm w ap pran. Ya pa nòmal pou nou damou atè a la. Non monchè, se pa kesyon damou non menn. Lè m ap panse avèk fanm, mwen pa tris konsa menn paske se toujou bòn eksperyans ke m fè nan lavi m menn. M pa gen okenn rezon pou mwen tris menn lè m ap pase avèk yon fanm. Men sa k ap pase w la baz? Yo Steve, ou konnen menn, mwen fini pa konprann ke toutotan ke ou menm avèk Kalash, nou pa fikse ti dezakò ki gen antre nou an menn, m pap janm alèz lè m avèk yonn nan nou epi pou lòt la pa la oubyen pandan lòt la pa la men m konnen rezon k fè l pa la se paske sa k avè m nan nan moman an li pa alèz avè l menm. Kèt mesye, kote madan Toto m nan fè la? Men l veye, wè li mawon mwen, li mawon m nan kay la. Oh, men m gade tout nan machin yo la men m pa ka wè l. Antouka, m veye li non. Wi. Hello, hello, hello. Hello. Bonswa. Salut. Ou anfòm? Anfòm, wi. Ou ka fè yon ti avanse m pale avè w, silvouplè? Silvouplè, 2 minit, 2 minit, 2 minit. Ou pa bezwen pè m. Tande non, yon sèvis m t ap mande w wi. Ki sèvis? Si sa p ap deranje w. Ki sèvis li ye? Misye just renmen pran bagay yo pèsonèl. Pa t di misye anyen pou l te fache zo. Se pa kesyon de pran bagay pèsonèl non menn. Men kounya la, wè nan zanmitay menn, gen yon bagay pou konnen. Sa k pa fè m byen an pa fè m li. Sa k pa fè w byen an m p ap fè w li tou. Ou ka panse misye ok. Se vre li pran sa pèsonèl, men gen dwa se sa nan jèn moun nan menn. Tankou ke li pa renmen lè moun fè blag sa yo avè l. Ou konn youn nan bagay mwen ap di w la menn. M pa pral nan di pou al nan flate misye menn. Paske se zanmi nou ye deja menn. Men fòk ou chache fikse sa paske premye kout kann ou a se ou ki fè l menn. Monchè, m p ap ba w manti, depi misye sou jere tout bagay, m ap jere tout bagay. Men si misye, ya men, depi misye kanpe an dan di, m an dan di tou, m pa ka pral bere nèg la monchè. Se kounya menn w ap pale menn. Donk fòk ou jere sa menn. Ya man. Paske m santi bagay sa toutotan ke l ap rete, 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 bagay yo ap vin pi grav menn. E la w e pa la, e nan zòn sa w abite, wè? FBI wi. Nou pa FBI, non, non fason pale. M wè w nan zòn nan lontan, m di, sa fè lontan m bezwen yon ti relasyon, èske w ka rann m yon sèvis? Ou wè m nan zòn nan lontan, sa vle di w ap veye m, yo peye w pou yo veye, pou veye m? Non, e pa, oh mezanmi, e pa sa m vle di non cheri m nan. Kisa w vle di? M selibatè nan moman an, èske ou ka rann m yon sèvis? Ki rapò selibatè ou gen avè m? Woy! Ou ka fè yon ti rann m yon sèvis, yon ti relasyon m ta anvi fè ansanm avè w, paske ou bèl, ou sanble yon moun k ap soufri nan lanmou. Kòm anpil ti jèn m wè bò isi ap pede fimen. M pa fimen, m pa rale, m pa fimen. Paske ou bèl anpil, èske ou vle m mete m nan ou? Ou vle m mete m nan menm boutèy, si m te gen yon boutèy nan men m, m ta rale boutèy la nan men w. Men ou konnen men, sou bagay Jimmy an bro. Ki bagay Jimmy? Ou pa konn tout sa Jimmy ap pran nan moman la man. M al bay misye yon konsèy menn pou l kenbe fanm li an k ap twonpe l la. M pa bay misye bagay la dirèk. Ou konnen kareman menn misye voye m anlè menn. Misye, tande, misye montre m li pran konsèy la byen. Aprè sa m rele misye pou m konnen si l pase alaksyon. Kareman frè m, misye voye m anlè, men misye di konsa e rayi m rayi l pou fanm ni, bagay, bagay this that. Malgre misye ap plede, fanm nan ap plede fè tenten sou misye. Ben, nèg la damou, men e sa lanmou ka fè zòt. Cha, man. Yo, e se youn nan bagay ke m pa t janm swete, man. Pou m wè, man, nan mitan nou, man, pou gen fanm, fanm nou ap fè tenten sou nou, man. E se sa ki fè ke m te al konseye misye, man, pou l fè yon plan, man, paske demwazèl la, man, yo, li anraje, man. Wè genlè gon plan dèyè tèt li, man. Wè genlè gon plan dèyè tèt li, man. Pase, yo, ou gen rezon lè w ap pale de bagay sa yo, man. Koz gen bagay m pa di w, man. Gen bagay m pa di w, man, paske ou konnen, mwen menm ou konnen nan baz la m se yon nèg ki gen anpil privacy, man. E men m vin wè w se yon nèg, man, ke m ka trust, man. Lè bagay yo pa bon, w ap eseye aranje sa, man. Yo, ou konnen kilè sa nou t ap pale de ti madanm Jimmy an. Yeah. E ou te mande m èske manmzèl rive sou mwen, m te di w a non, bagay sa yo. Men, man, yo, manje madanm Jimmy an, bro. M pa bwè non, paske se ou m wè la depi avan, m di, oh, m wè w la, ban m fè w ti chita, m veye w, cheri. Bravo. M pa, yo pa voye m. Èske w wè nan, kòm ou di ou toujou swiv m, èske w wè nan antre lakay mwen m mete à la recherche de relation? Cheri, se renmen m renmen w wi, fè w ti relasyon avè m non. Al di moun fou pa w tande. Cheri. Genlè pa gen sèl ti katri bò isi a. Moun fou ap mache sou moun. Hey! On ti renmen sèlman wi. Ou konn sa w bezwen. Wi, fanm nan anfòm wi. Fanm nan anfòm wi. M ap veye l la chak jou. M ap veye l ankò. Ou pa p renmen avè m, m ap pèsiste, fò n renmen. M ap pou w. Manje l wi, man. Sa w ap di konsa menm? Ah bon m di w menm. Manzè chache m, chache m, chache m jiskaske l jwenn mwen vre menm. Mesye, kòmsi menm, pandan n ap chache aranje pwoblèm ki nan mitan staff la menm, epi se konsa bagay yo vin konplike la menm. Bon. Antouka, m pa pa jije w menm, paske sensèman menm, misye pa yon nèg ki pran konsèy, e misye damou fanm nan. Sèl sa mwen ap di w menm, si vrèman ou antre nan relasyon avèk manzè deja vre, jere sa menm pou sa pa repwodui ankò menm. Monchè, m ap bat m retire manmzèl sou mwen menm, men manmzèl tèlman kole, menm bon fanm mwen menm, m damou menm. Manzè vin sote sou mwen k ap pale a bon fanm mwen menm. Gwo estera manzè ap fè menm. Oh wi l pral kraze sa patati patata menm. Oblije di manzè yo, ou fòl menn. Yo, ebyen men, yo, fanm sa menn, se tankou son machann kenèp menn, k ap plede bay moun goute anvan w achte menn. Yo, ou konnen menn, malgre m ap chèche konseye manzè pou l ka chanje pou Jimmy menn. Ou konnen kareman menn manzè di konsa yo, sispann bay konsèy si w vle m ka ba w goute tou. Yo, m santi manzè malad menn. E kèk maladi manzè genyen l vle kraze tout baz la maladi. Antouka papa, m espere ke nan moman ke w te pase avè l la ou te pwoteje tèt ou. Mwen yon gran jwè m ye monchè. Non. Pa fè erè sa yo. Sa enpòtan papa. Pa janm fè erè sa yo monchè. Ok. Pa fè erè sa yo. Pase fanm mwen an m renmen l anpil men. Bay mwen menm ki pral vote yon bagay. Kòman w fè kite manzè konnen ou pran mennaj ou? E pa kite m kite l konnen menn. Nou te kanpe n ap pale, manzè genlè t ap plede rele m. Epi m pa konnen kisa, ki bon nanj ki voye l pase menm wout avè m epi l vin kwaze m li kanpe ap pale a fanm nan. Kou manman m. Epi malgre m ap chèche mete Jimmy sou men l menn, pou mwen di l fanm nan ap twonpe l, e m pa t menm konnen menn si w nan manzè tou menn. Se tèlman tout kote m pase menn, m tande non manzè menn ap site. Se tankou yon moun menn y ap fè kanpay pou li a la prezidans menn. Non manzè tout kote. Bon, m sezi m wè yo poko mete bilbòd li tout kote la menn. Monchè antouka papa, fikse pwoblèm ou menm avèk Kalash lan. E silvouplè rann mwen sèvis. Paske gon bagay mwen wè k ap vini la. Apre ou fin chèche antann avèk Kalash, mwen santi aksyon sa ke ou gentan poze avèk madan Jimmy an, ka rive nan bouch Jimmy. E si sa ta rive, kapab gen gwo konsekans dèyè sa. Donk, jere sa menm. Monchè. E m gentan konnen tou, se manzè k rive sou ou. Paske manzè menn yo, m pa ka konprann li menn. Anyways, chans, man. N ap gade kote sa ap rive, man. Alo, cheri. Baby. Ou lakay la, non? Oh. Non, non, m pa sòti, non, m tou prè a, wi. Mwen ap pale avèk yon zanmi m sou lakou a. Ebyen, ok, babe, m ap vini. Yo, madanm mwen la, wi, men. M ap antre, wi. Degaje w non, man. Ah, bon. Degaje w non. Frè m yo, frè m yo, sa k gen la? Oh. Kalash. Steve. Sa k gen la? Bon, mesye, frè m yo. Nòmalman, mesye, m ap di nou ke rankontre nou rankontre la, mesye, se pa yon aza. Ki nou sa? Mwen menm ou e ou k fè m vin la wi. Se pa pou 100 rezon m te di w kanpe tann mwen bò pye bwa sa menm menm. Steve, ou menm tou, vire m pale avè w fanmi. Mesye, nòmalman, lè derespektan t ap fèt la, lè nou te manke goumen an. Manke goumen? M t ap bat li oubyen manke goumen? Ah, Kalash, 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 Kalash. Kalash, poze son, cheri. Poze son, frè. Ok? Pale. Steve, m pale avèk ou an prive. Kalash, m pale avèk ou an prive. Tande, tande, tande. Ou wè la, kounye a se moman rekonsilyasyon, mesye. Bay la men, bay la men, mesye, bay la men. Bay la men kisa menm? Wè. Ah! Wè li, wè li. Ah, e sa, e, Toujou gen amitye men, toujou gen amitye men. Bay sa, non. Wè, wè, m byen kontan sa, m byen kontan sa men. Wè men, wè men, wè men. Nèg la renmen amitye a e menm. A kèl jere sa nèg la monchè. Non, m pa nan bagay sa, misye. Bay la men, bay la men, bay la men, mesye. M pa nan bagay sa, misye men. Men misye ki te fè m fache men. Ah, wè, wè, wè. Mesye, mesye, kounya la mesye, m pral okipe nou pou montre n afè nou. Misye konnen li ka ede m men, misye, yo, m pa gen tout bagay sa James li menm. Wap di m cheri sèks mwen menm, bon brèf, m gen yon ti fanm wi. E vre? On lòt, on lòt, on lòt. Yon ti fanm. Kounye a w ap pale monchè. Damou m pral damou la. Ou resi jwenn youn. Kenbe sa fò wi baz. Ah sa e afè pa m. Baz, mesye, fanm sa se rele m maten midi e swa. Papi, ou manje, ou sesi, ou penyen. Kote w kwaze l? Sou menm bagay la. Sou menm app la? Li la wi. Ebyen James li. Li la pou m jwenn li wi. Monchè, m panse w ta prale nan de lye kote ke w ka kwaze yon moun ou konnen pi byen. Men, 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 kòm, tande, tout kote k gen move moun, ou ka jwenn bon moun. Yeah, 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 bon bagay. Men, sa se afè pa m. Ou konprann? M di fanm nan fè yon ti foto sexy. Mwen di, oh, m pa konn fè bagay sa. E vre? E afè pa m. Bon moun, bon moun, bon moun. M gentan wè e la m tou wè kòmsi sa e afè pa m nan sa. Ou mèt marye wawa. Si marye fini pou l marye, m ap marye. Mesye, m santi nou youn lòt, nou youn te manke lòt wi mesye. Wa gen la, ou ka fè tout dram sa yo. Ah, wè, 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 wè. Non, e vye piti pa mwen, men dèfwa l nève m. Si m pa rale kò m la, e tankou mwen menm ki nan pwoblèm avè nou la. Mwen gen randevou la, madanm mwen, future madanm mwen. E ben m pral benyen la, m pran lari. M kite misye nan vi selibatè a. Ah! M kite misye. Wè la, li egri m wi. Li egri m. M konnen w egri m. Menm si m ap ba w sa k tonbe. Ah, ya. Yo, mesye, yo, m renmen sa, m renmen sa, m renmen sa. Ou konnen, men. Depi w pale a pou zòt, men. Yeah, man. Yo, man. Paske nan lavi, man, bon zanmi pa fasil. Ou ka jwenn yon moun ki nan konesans avè w, bon zanmi, li ka korije w. Sa nou rete se Ou gen kòd? Oh, al. Men m pap ba w manti. Lè w ap fè bagay videyo a, m pa vle fè l ankò. Poukisa? Paske w pi bon konsa, cheri. Zanmi. Mwen menm tou, ou konnen moun yo kounye a itilize filtè. M panse se yon nèg filtè m ap jwenn. Oh, cheri. Bon gason anpil wi, bebe. Men m p ap ba w manti, cheri. Men apre sa, m pa bezwen lòt moun ankò. Mwen menm tou, cheri. Genlè se la pou n te kwaze. M tèlman santi m alèz kòmsi m wè nou te dwe gentan marye deja. Sa ap fèt, cheri. Tande, tande. Ou konnen a chak fwa m jwenn yon fi, fi a toujou pa sou sa. Se plezi, mwen m pa la pou plezi. Kisa k pase? Èske se pa konpòtman w tou? Non. Paske pafwa, lè nou fèk kwaze avèk yon fanm, nou montre kòmsi nou renmen l, nou renmen l. Oh, de twa jou pa pase, m te gentan wè moun sa pa enterese nou ankò. M swete se pa nan menm bagay sa m pral pran. Jis lage kè w nan men m cheri pou w ap wè tout bagay ap fèt. Ou serye a sa w di an? Oh, oh. Cheri doudou. Yeah, babe. M ta swete jan w wè nou te ye nan telefòn nan pou vin ban m plis lanmou toujou. Ok. Bon, w ap jwenn sa. Ou pwomèt mwen sa? Cheri, m pwomèt ou li. M pwomèt ou. Ou sur? Wi. Paske m konnen ou gen dwa dèyè telefòn nan la, w ap moutre m ou di sou dat epi kon w anfas mwen la ou moutre m yon lòt bagay. Cheri, depi jodi a la, ou ka kenbe telefòn nan, cheri. Wouch, paske w konnen m pa pral ladann, bebe. Gade, ah! Gade figi bebe! Men gade, apati de jodi a la, mwen se nèg ou, ou se fanm mwen. Bon mwen menm, m pap menm rele w nan non m konnen ankò. Se daddy, cheri. You are my daddy. Ah, bebe cheri, konpran bebe. Cheri, m renmen w anpil vre wi. Wi, poze w non cheri. Poze w non manman. Ou sûr ke w ap fè sa m Cheri, tande byen, tande byen. Ou konn sa sèlman w ap fè pou mwen? W ap eseye jere m paske m jalou anpil. Tankou ti bout bagay sa yo, sèl lè kòmsi m avè w. Men non, enben cheri, se ou m t ap vin kontre. Ou konprann? Cheri. Ou pa renmen jan m ye a? Pa renmen l cheri. Enben cheri, si m ap vin kote w, m sipoze ba w feeling. Wi, m pa dakò kòmsi pou lòt nèg ap wè nan madanm nan. Non cheri, pa mete sa nan tèt ou. M soufri anpil cheri, m soufri anpil. Pa mete sa nan tèt ou cheri, se pou. M soufri anpil, m pa dakò kòmsi lòt nèg ap wè nan ti madanm nan, nan ti sik mwen an. Non bebe, se pou ou m ye ok. Madan bebe. Bon m pa menm di non ou menm, madan bebe. Kilè w ap mete bag la? Demen si Dye vle cheri. Wi. Mwen demen, demen, demen. Demen m ap mennen l pou ou. Fò nou soti pli souvan bebe pou youn ka aprann konprann lòt. Cheri, ou pral viv yon lòt vi cheri, paske se sa m te bezwen. Men, depi lè w la cheri, m santi m timoun. Men se menm bebe ap fè m ri. Kòman w santi w timoun? M santi m timoun, m anvi jwe. Piga se lanmou k fò pa konn sa fè non bebe. Wè menm ou menm tou ou sou sa tou. Ou pral pouse m? Ebyen m pral pouse w cheri. M pral pouse w. Cheri, ban mwen di w non. Mwen pral ale kote ti mesye yo la. Donk, lè mwen tounen lakay la, mwen ap fè w konnen, oke cheri? Ou poko bezwen deplase kounye a, oke? Frè m, frè m. Nèg la ye bro, kòman tout bagay ye? Byen, nou menm trankil. Ok man. Monchè, ban mwen di w man, m pral bay nèg yo bri anba la wi man. Ou ap la? Monchè, m poko non, m desann m wè si m gon bagay m pral jere la man. Sa k pase? Kisa w pral jere la? Sa konn bagay m te pale ansanm avè w la man. Ti madan Jimmy an man. Ah, ti dam sa soti pou ban m gwo pwoblèm man. Monchè, m te pran san m pran tan m man pou m ap panse avèk bagay sa man. Fè m met ti game mwen la, m distrè m la pou. Bebe. Alo? Alo, bebe. Cheri. Kòman w ye la, cheri? Anfòm wi la, bebe, e ou menm? M anfòm. Cheri mwen, depi lè m fin kwaze avè w depi lòt jou a, sant kò ret sou kò m. M pa santi m ka viv lwen w menm non. Ah bon? Yeah. Ayy, ebyen cheri, mwen menm tou wi, mwen menm tou wi. Mwen menm tou. Bebe, m pa t janm panse si w t ap fè tout enpak sa sou mwen non. Cheri, ou vin, cheri, ou fè kè m, cheri, èske ou serye avèk relasyon nou an, cheri? Mwen ka di man sensèman bro, fòk ou fè tout mwayen posib pou soti nan relasyon sa avèk li. Rezon man, ou ka imajine w, lè w nan relasyon avèk mennaj patnè w man, ou pa alèz man, lè w bò kote nèg la se yon fake love w ap bay man. Ou konprann? E nou tout ka wè ke misye damou fanm nan man. Malgre fanm nan ap fè tenten sou li, li renmen l. Yo, mwen menm, sensèman papa, sa pa fè m byen. Ou wè sa m ap di w bro? Men, si se te yon lòt nèg ki t ap frape, m pa t ap may. Paske, m fin bay misye konsèy, epi misye se vekse l te vekse m ankò, bro. Ou wè sa m ap di w? Men, man, yo, se yon fason pou repliye, man. Epi m santi manzè ka fè w pèdi bon fanm ou an. Ou wè sa m ap di w, man? Wi bebe, kòman m pa serye a? Bon m te gentan pale w kijan tout bagay te ye epi pou m vin jwenn, pou m vin jwenn ou, panse m pa t ap alèz bebe? Ok bebe. Wè mwen menm bebe, tande byen. M fè anpil, m fè anpil avèk tèt mwen. Tande byen cheri, m fè anpil efò avèk tèt mwen. Se youn nan rezon m pa vle kòmsi al renmen avèk nenpòt fi. Men ou wè la, ou montre m ou vle viv cheri, ou montre m ou pou mwen cheri. Se nòmal m pral fè w viv yon lòt. M te di w sa deja cheri doudou, m te di w sa deja. Mwen se moun pa w la, ou se moun pa m nan. Nou de gen pou nou vin fè yon sèl. M pa ka tann kilè pou m wè w ankò la. Ya men, jere sa zò. Monchè, sa pa bat pou m jere la menm. Ebyen ok bro, m wè gon moun kap plede rele m la menm, banm eseye pikòp pou m wè kiyès, epi si tout fwa ta gentan fin jere tout bagay epi m nan wè lòt bò a, men m panse ke ou ka pa jwenn mwen wi. Ebyen ok bro, jere tout bagay byen wi Steve, piga w al pèdi madanm ou menn pou yon fanm menn ki soti pou l apante tout zòn nan non. Non monchè, fanm sa m twò renmen l monchè, m pa pral pèdi l pou pèp menm. Ebyen ok frè m. Ah. Kiyès k ap plede rele m konsa la? Ebyen ok bebe, banm al kote nèg yo, Banm al kote nèg yo pou m pale avè yo epi. M swete jan w ap kouri dèyè m di w pral kote nèg epi ou konn kisa w ap fè pou mwen? Lè w rive kot nèg yo voye yon foto mwen avèk nèg yo ou tande? M ap fè foto avèk nèg yo. Ok cheri. Ok cheri. Love you papi. Love you too baby. Bisous. Ay bisous cheri. Mwah. Be careful. Ah! Baby! Kòmsi la pou m ta fè nèg vin lakay mwen la? M prefere resevwa nèg yo deyò. Al kote yo, m prefere resevwa yo deyò. M prefere resevwa nèg sa yo nan baz. Pa lakay mwen. Ay, m prefere resevwa yo deyò. Oh, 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 oh. Bagay. Mesye! Monchè, Mesye pou rele m kounya. Kòman mesye pou mwen nou la? Gade pou mwen mouton. Ou wè sit la la toujou? Ki fanm sa? Èske ou wè sit la la toujou? Ki fanm sa? Ki fanm sa? Madanm mwen ti pwofil mwen. Misye mwen wè sit la. Lè w te wè m te rele w jou swa pou m t ap eksplike w fanm nan, lè m te di w men l bebe a rele m nan. M al kote fanm nan. Sa k pase? Sa k pase? A damou monchè! Nèg ap damou. Ou wè sa m ap di w la? Lè m di nou yon bagay, nou menm nou pa kwè m. Tan. Kounye a la, ou santi fanm sa e fanm pa w. A e fanm pa m. Fanm nan pa ka rete san l pa pale avè m non Jimmy. E rele m detanzantan, bebe, li gon jan l di m, ta monje, ta monje. E sa mwen. E sa mwen mwen renmen sa. Oh, m ap viv menn, m p ap ba w manti menn. M ap viv. E ou menm, sa k pase? Ki jan w fè sad konsa? Monchè, gen de bagay happy pou yon bò, dezapi pou yon lòt bò. Monchè, kè m pa kontan menm tou non frè m. Sa k pase? Monchè, Jamesy ap dekouraje m menn. Jamesy kounye a la menn ap banm teknik menn pou m ap siveye madanm mwen menn. Biden, Biden. Biden wi. Make me fall in love. I want this my mind. In soon. Ah, way. Tòchò, w ap chante, fò manyen m tou, Tòchò. Depi chante sa, fò manyen m wi, Tòchò. E mwen k madanm ou menm? E madanm ou m ye? Fò manyen m tou, Tòchò. Manyen m, Tòchò. Fout manyen m non, Tòchò. Merd. Wap chante nan afè wap gaspiye. M pa konnen sa k pase, m pa konn si se renmen l renmen madanm mwen, m pa konn sa k pase oubyen si se mwen menm li renmen. Se sa m ap rejwi ou menm ou nan tristès. Wè bagay la. Epi gad jan misye renmen l renmen madanm ou tou non. Monchè se sa k ap domine m nan la menn. Paske nèg sa yo di m li gen ti talbè nan fanm nèg. Pou sa m fè? Yo di m li gen ti talbè nan fanm nèg. Pou sa m fè? Genlè e misye ki ka koz m pa janm vin nan baz ankò. Ou pa ka lage nou la. Non monchè, ou pa ka banm konsèy pou m ap siv, pou m kenbe madanm mwen menn. Èske w wè sa bon? Mwen menm gade kijan mwen renmen avè w, m ba w konsèy pou m di w kijan pou w jwenn yon fanm pou w fè bon lavi. Sèl ou menm ki fè sa wi, sèl ou k fè sa wi. Sèl ou menm wi. Misye menm trouve. James gen aplikasyon sa lontan li pa janm di m sa non. Sèl ou menm wi k jere l. Li menm li trouve fanm pa m nan pa bon. Li trouve wi m gen yon fanm ki pa bon. M sipoze kenbe l. M sipoze kenbe l. Èske w wè sa fè sans? Pa bèl monchè. Fanm pa bon, m pa ladann menm. Monchè, antouka, sa m te ka di w. Mesye, mesye. Oh, sa gen la? Bèl flannè. Tèt frèt la. Bèl flannè. Frè m, frè m. E nèg ki mechan an pa ka tèt li. Misye? Oh. Kòman sa l mechan? Sa gen la? Eh, Jimmy! M ale men, se t on plezi. Ah, Jimmy, oh, oh, Jimmy. Jimmy! Vini balo. Wè lò, wè, fè kòmsi w pa wè m baz, pa manyen m. Jimmy, Jimmy. Pa manyen m men. Jimmy! Poze, Jimmy. Pa manyen m men. E si w plis nève m, m ap fout ou 2 kout pwen nan figi w men. Oh, kounya la, ou pral goumen avèk patnè w frè m. M patnè m ki bò? Misye rele m dènyèman, misye vekse m wi frè. Poukisa? Ou konn wè men lè w ap trase chimen pou yon nèg, w ap klere pye nèg la pou nèg la pa tonbe. Trase chimen pou tèt ou, pa trase chimen pou mwen. Jimmy, Jimmy. Trase chimen pou tèt ou, pa trase chimen pou mwen. Jimmy, fò w tande nèg la monchè. Sa nèg, si misye di yon bagay, se yon konn sa l di a. M pa tande pèsòn, pèsòn moun pa di m anyen de madanm mwen. Ou pa ka ap vin ban m konsèy pou m al kenbe madanm mwen menn. Ki mele m? Re antre nan sa k gade w. Bann soumoun. Monchè. Al Ayiti, al chanje Ayiti pito. Monchè wè frè m. Jimmy w ap mal pale. Frè m. Frè m. Jimmy w ap mal pale Jimmy monchè. Wè m pral di w dènye bagay la. E m ap fè w sèman sou vi m. Wè misye. Se youn nan nèg m te wè tankou yon frè baz. M pa frè w. M pa Jimmy fò tande nèg la Jimmy. Menm fò misye korije bouch li, m pa frè w. M pa fout frè w. Hello hello la famille kòman nou ye jodi a nou wè kiyès sa se aktè paw la reyalizatè paw la ki se Jazz Telus Film jodi an m vin pale nou de yon nouvo pwodwi ki se Herbal Harmony ou menm cheve w ap rache ou menm cheve w paka grandi kit ou timoun kit ou granmoun Kit li fi kit li gason ou ka itilize Herbal Harmony ki se chanpou, kondisyonè, jèl, men gen yon pakèt lòt pwodwi ki nan Herbal Harmony sitou ki gen rapò avèk cheve, li inisèks. Kit ou fi kit ou gason sèvi avèl. Ou menm ki ta renmen itilize pwodwi sa, moute sou website la ki se www.herbalharmony.com oubyen rele nou nan nimewo sa. Link la nan deskripsyon an, klike sou li guys epi nap jwenn tout bèl bagay yo. Pase sipòte m, pase sipòte tèt ou. Ok guys, mwen renmen nou anpil. bye.